Cheri, poukisa kalòt sa? Poukisa ou te di m konsa depi w twonpe m gen dwa pou m fè sa m vle ansanm avè l, sa k fè m ba w kalòt la? M twonpe w ak kiyès cheri? Lè w te rele l la kisa w te jwenn? On fanm m te tande k pale wi. Vwala le ka, e poutèt sa m ba w kalòt la. Poutèt sa wi. Sa w te tande fanm nan te di? Oh, m rele JJM, telefòn sone, aprè sa m tande fanm nan di kounyeya m pral transfere w nan yon sant mesaj vokal. Pa jwe a pawòl legliz la tande, pa betize a legliz la se Jezi pa lwen tounen tande. Èske w te konnen lè grenn pwason marmi an te vale Jonas li t al lage l bò lanmè? Ayayay pou sa Jezi fè nan lavi m se yon bagay ineksplikab wi. Byeneme, kijan w ye byeneme? Ou genlè prese byeneme. Kòm ou konn pawòl la deja ke tout sa w pral fè pandan jounen an pozitif tande byeneme. Gade, pa jwe a pawòl yo tande. Pou sa Jezi fè pou mwen se yon bagay ineksplikab m pa ka eksplike. Byeneme avan w tounen byeneme. Ah! Mwen pa konn sa l di a tout bagay pozitif pou mwen. Demen m al fè tès sida papa. Oh yòyò sa kap fèt? Tipa, an verite m pa renmen jan wap mennen vi w la. Bagay sa banm tèt fè mal. Poukisa? Ou toujou sou moto san kas. Epi vwazinaj ap di se 2 zè, 3 zè di maten wap antre lakay ou. Tou sou, ap sot nan atè plat. Ou panse nouvèl sa ap fè m plezi? Men yòyò m granmoun men m fè sa m vle avè vi m. Lè fini ou pa papa m, ou pa gen dwa pou ap siveye m. Konnen m pa papa w, men ou dwe m. Ou frenk dwe m, ou bliye sa? Ou pa menm gen fanmi. Si w mouri nan men kiyès m pral touche? Yòyò, m twouve w trè pèmèt wi. Mwen m twouve w pa gen sans de responsabilite. Wè lè w fin peye m, ou ka fè sa w vle ak lavi w. Ou ka anmède ougan, polisye, malfektè, manbo, menm kòk mwen w ka anmède si w vle. Men pandan w poko peye m nan zanmi m, fè respè w, pwoteje vi w pou mwen, pa soti san bezwen, pa mache ta. Paske si w mouri san w pa peye m, fanmi m ap nan lapenn. Poukisa la? Paske mwen, m ap touye tèt mwen pou m al touche nan men w. Li di vre? Non, cheri, pa konsa jeneral la, e bagay ou konnen deja. Gade, kapital Ajantin. M pa sonje kouzen. Ok, sa ka rive. Kapital Kanada. Woy, m te konnen l, men m pa sonje l. Ok, sa ka rive, sa ka rive cheri, sa ka rive. E pa tout bagay ou dwe konnen. Kapital Brezil. Ah, m konn sa. Neymar. Kapital Brezil? Neymar, kouzen, e pa sa? Ok. Kouzin cheri, e sa ka rive gon moun nan fanmi an, lekòl pa fèt pou li. N ap konprann sa. Ok? Pran sa, degaje w, fè yon ti komès, tande. Mwen bay egzamen an vag. Wap manje? Menm dlo frèt pa ka desann nan gòj mwen la non baz. Ou gen la menm. Mwen frigo a ye vre wi. Baz, fòm di w kòz m bloke la menm. Paske m pa ka gen 5000 prèske rete nan mwen m ba w fenmwa menm. Lè w di fenmwa, tankou le konbyen? M t ap ba w le 24 menm. Woy! Monchè m gon kòb ki pou tonbe nan menm menn, men kòb la e le 25 lap tonbe nan menm menn. E poutan papa mwen te gon kòb nan menm yè wi menn. Sak pase menn, m pat panse m tap nesesite kòb la, m di moun nan li mèt poze la ban mwen le 25 menn. Epi wap voye kòb la mwen le 24 wi menn, yon kouzen m nan menn. Gwadloup la kap voye kòb la mwen la le 24 wi menn, m tap remèt ou li menn. Non, bon bagay ou ka fè menn. E le 25 lè kòb la tonbe nan men w mèt tcheko wap ban mwen, wap jere. Non, pa menm fè sa. Kòb ou ta pral remèt mwen nan li an, lap tonbe nan men w le 24, wap tou kenbe l. Pa menm fè sa mwen. Ou tap remèt mwen li le 24, tou kenbe l. Ti otomobil sa map kouri a li tap gentan fè aksidan. Nou di amen. Bon kote di kretyen! Kretyen! Kenbe m fò nan lapriyè. Paske si m pat gen Jezi kòm soutyen m, Satan tap gentan woule tete. Ah medam yo renmen woule tete a. Mezanmi kòman nou ye ba jodi a m pa vin rete sèl m vin envite nou nan yon konsè map jwe sèl m vin envite nou nan yon konsè map jwe. Menm mwen m di l m pa konprann. Silvouplè mezanmi, bagay la senp, pa tounen lan politik. Jodi a m pa vin rete sèl m vin envite nou nan yon konsè map jwe. Pa gen istwa. Kòman nou ye ba? Jodi a m pa vin rete sèl, m vin envite nou nan yon konsè m ap jwe. Ou wè la a? Ou pou kò w. M vin envite nou nan yon konsè m ap jwe. Ki bò, ki kote? Kapital Frans, Paris. Ba m ap tann nou tout, merci d'avance. Taxi, merci! It's Gimlin baby. Oh yeah. Nenpòt kote ou ye, m ba may pou m la o. Cheri mwen, ou se tout sa m gen bezwen.